tire tout kalite kanno ki egziste. L ap fè l kanmenm. Se vre nou pa gen menm kalite pèp ke n te genyen sou tan de Desalin. E m gen enpresyon depi le séisme dévastateur du 12 janvier 2010, jan m te di l semèn dènyè, gon pakèt sitwayen, gon pakèt ayisyen, sèvèl yo fisire, yo fann. Men jisteman, ekoute, fò n reflechi pou n wè kote n vle ale ak peyi a. Donk, si nèg nan sektè prive t gen kòb yo, yo te pran rezolisyon, olye nou ba yon nèg nan geto a yon zam pou pwoteksyon biznis nou, an nou ranfòse la PNH pito, an nou ranfòse FADH pito, ki se yon kò legal. M ba w garanti ke n te ka pa tonbe nan sa nou tonbe jodi a. Paske youn nan bagay ou bezwen konnen, lè sa ap mache, ou di zafè w ap byen mache. Ki mele w entèl viktim. Vwala ke jodi a nou rive nan yon sitiyasyon kote nou tout konsène e pèsòn pa ka sòti ladan l. E kounye a, kisa w di tèt ou lòske w wè w oblije ap peye 15 mil dola ameriken pou rele yon elikoptè vin pran w pou al kache kay vwazen? Paske w pa ka rete an Ayiti. Ayiti ke w kontribiye nan destabilize a. Tande byen. Fi manbo nous, tande wi. Kisa w di tèt ou lè w ap dòmi? Paske jeneralman yo di lanwi li pote konsèy. Donk si nwit la pote konsèy, lè w ap reflechi, w ap dòmi, kòmsi w ap anmagazine tout sa k pase o kou de la journée, e kòman w wè tèt ou nan glas, kòman w pale ak fanmi w lè w chita w ap reflechi pou w di men, m oblije rele yon elikoptè pou m peye 15 mil dola pou travèse avè m kay vwazen an. 15 mil dola ameriken! Se yon dividal lajan l ye pou lenstan an Ayiti. Epi m di tèt mwen, men non, gon bagay ki pa mache la. Menm nèg sa yo k ap vire zam nan kont mwen an, men mwen patisipe nan kreyasyon yo. Paske m te peye yo lajan, m te ba yo kòb lan, swadizan pou pwoteje biznis mwen. E men jodi a, m pa ka rete. E m ba w garanti, si se lapolis ke m te ankouraje, menm si gen move grenn, e sa egziste dans tous les pays du monde, toujou gen move je. On fanmi gen dwa gen 4, 5 pitit nan fanmi an, gen youn kanmenm ki sòti on jan. Yo chak gon jan yo sòti. Bon, yo gen dwa marasa. Yo chak gon jan yo sòti. Se prensip lavi a. Sa vle di, menm si gen dwa gen de polisye ki pa fin okey, men m ba w garanti, si lajan nou envesti nan bay nèg zam nan geto yo, se nan lapolis ke n te envesti l. Paske gen koulwa ke n te ka fè pou sa. Olye n al ba yon nèg yon galil nan geto a pou l pwoteksyon, pou l pwoteje biznis nou, pito se PNH ke n te bay kòb sa a. Paske se yon enstitisyon legal, li t ap gen kapasite pou l kanpe anfas teyoris k ap atake n nan peyi a jodi a. Kisa sa vle di? Pèsòn pa inosan. Nou tout koupab nan sa k ap pase la a. Sèl bagay ki ka wete n la a, gen yon eleman, gen yon sitwayen, gen yon sitwayèn, tande, ki rele lakonsyans. Ou tande sa m di la a? Gen yon sèl otorite ki ka wete n nan sa n ye la a, li rele lakonsyans. E si n poko konsyan de reyalite m ap dekri la a, nou poko ap sòti kote n ye la a. Si nou pa konsyan de sa, Gregory Marcelin, si n pa dakò chita pou n reflechi, pou n di men non, se fòt li men se fòt pa m tou. Poukisa on nèg vin di m, e, monchè bòs la, wè, zòn nan e sou kont mwen l ye la, alòske w konnen l pa majistra zòn nan. Li pa chèf polis, li pa kòmandan an chèf lame, epi l vin di w zòn nan e sou kont li l ye. Epi w dakò avè l, epi w di, kisa w vle m ba ou la chèf la? Epi li di, a monchè, ou konnen la, m bezwen yon galil la, epi depi m gen galil sa la, tout bagay trankil. Epi w al ba li l vre. Kounye a, kisa l al fè a galil lan? Se vre wi! Li pro, li, bon, èske l pwoteje vre? Men an reyalite, l gen dwa nan zòn nan, nenpòt lòt ti vòlè k pa gen gwo zam nan men l, li p ap vin kase biznis ou a. Paske youn nan bagay ou bezwen konnen, on nèg ki gen on galil nan men l, li santi l se tou pwisan, l se wa de latè. Li gen on sèl nèg li pè, se nèg ki gen on galil menm jan avè l la tou. Men aprè sa, l pa pè pè pap ankò. Sa di, lè w ba l galil la, sou pretèks ke l ap pwoteje antrepriz ou, okey. Men e aprè? Kòmsi w ba nèg la yon galil, ou di l pwoteje biznis ou, alòske menm nèg sa l ap dòmi gon galil bò kote l, epi li dan lensekirite alimantè. Paske ou p ap ka di m ke ou pral bay nèg sa manje ak fanmi l pandan tout yon ane. Ou ka ba l yon ti kòb pou l fonksyone pandan w ba li galil lan. Men, nèg sa yo dayè yo gen plizyè pitit. Yo chaje fanm k ap mete les. Tande wi, k ap met fo zong. Men longè plim je yo tankou plim je lougawou. Ekoute, sa vle di ke tout nèg sa yo ki gen chaje fanm, chaje pitit, èske kounye a ti kòb ou pral bay yo pral sifizan pou pran swen li ak fanmi l? Li p ap kapab. Li p ap kapab. Kounye a, kisa l pral fè ak galil ke w te ba li pou pwoteksyon antrepriz ou an? Li pral teworize popilasyon an. E kounye a, puiske gon endistri ki bay kòb plis, ki se kidnaping, ebyen w ka sezi wè, se menm galil sa w te bay nèg la pou pwoteje antrepriz ou an. Libere misye, se yon peyi difisil. Tonmtonm ou ye, menm jan a lòt la, Manno, ansyen machann bega, a di se tonmtonm a bega n te konn vann, donk m pa konn nan ki nivo n rive. Men Krisla, li degaje li, poul boukannen, misye degaje l. Nèg ki te pi konn li a te Iska, nèg yo manje misye tou, yo manje l, men misye te pi konn li, dayè misye pwofesè li te ye l menm, Iska. E bon, Ze tounen la, li te nan prizon, nèg yo mete l deyò, misye degaje l. Sa di, bon, apa de sa, m konnen, bon, e pa lòt nèg k ap douko, tankou nèg brakiye a, misye m pa m kwè l fè katriyèm ane, m pa konnen. Li gen dwa fè ti kwa l ap siyen non l. Si l ap siyen non l, li fè ti kwa. M pa konnen, men e poul boukannen kòm chèf, kòm chèf. M panse ke kòm ansyen polisye, m panse omwen w te ka reflechi tou, la a. Pase, ou pa ka kòmsi mèt la ap kontribiye nan sa k ap fèt la sou pretèks w ap fè revolisyon non papa. Revolisyon. M pa di w ayè la moun yo al chita la, yo ofisyèlman yo fè premye reyinyon ak pouvwa. Ou pa t konn sa? Ou wè e sou blòf nou ye. Kidonk, lè kounye a n ap kraze tout sa t gen pou wè ak sèvo nan peyi a. Se yon misyon n gen, mesye. Misyon an pa lòt. Yo jere nou pou nou ekstèmine pèp la. Gon tèks wi enjenyè Moreno ekri sou sa. Kote enjenyè Moreno? Gon tèks misye ekri. Se misye di yon pawòl ki enteresan wi. Tcheke tèks enjenyè Moreno a pou mwen non. M te ka menm li tèks sa pou peyi a. Gon bagay misye di ki vrèman enteresan nan tèks ke l ekri a. Men tèks la la, men l la. Bon, bon m li, bon m li l avan m fin tande. Misye katedral. E yo rele yo konsa paske objektif ke nèg yo te di y ap bay tèt yo a, ki se pran palè nasyonal, epi enstale Guy Philippe, bwè pwa. Sepandan, gen yon bagay anpil moun pa wè. Nan kesyon lagè, gen yon estrateji ki rele estrateji desepsyon. Tande byen wi peyi a. Estrateji sa a, se lè moun nan fè w konnen men kisa ki objektif li. Pandan sa l di w ki objektif li a pa janm objektif li vre. E sa m ap di w la. Li di w sa yon fason pou w detounen atansyon w sou vrè objektif lan. Pa egzanp, nèg la gen dwa di w aswè a yo pral atake ayewopò. Ou menm ki tande sa, ou konsantre tout fòs ou nan zòn ayewopò a. Epi yo menm trankilman, y al pran penitansye. Paske w pa t pare pou te defann penitansye. Eben, nan menm estrateji desepsyon sa a, m santi vrè objektif nèg yo, revolisyon yo pretann y ap fè a, se pa pou enstale Guy vre, nou gentan wè sa yo bwè lwil la, men, se pito yon revolisyon pou fini ak pèp sa a. A pa pawòl la m t ap di w la. A pa pawòl la. E ta sanble, revolisyon sa sou wout reyisi. L reyisi wi apa. Jan m ap gade a, gen moun mwen konnen mande m 20 dola, jenn gason. E sa ki dwòl lan, se pa moun ki te toujou ap mande non. Se moun ki te gen yon minimòm. E nèg yo redui yo an grapyay, an kokorat. Peyi fèmen, yo pa jwenn anyen pou yo fonksyone. E se nan Pòtoprens la yo leve, yo pa kòmsi jeneralman al an pwovens, kòmsi yo gen yon bagay aktivite an pwovens. Kite l mache tonton. Se moun ki ta byen vire nan peyi a. Jodi a, yo oblije mete diyite yo de kote pou desann figi yo. Nou redui yo an kokorat. Babekyou, poul boukannen, ou se yon polisye, ou wè m pa di ansyen polisye, polisye rete polisye pou lavi. A yon sèten moman, travay ou se te pwoteje ak sèvi. Epi jodi a, pou se eta sa a nou redui yon pèp sou baz n ap fè revolisyon. Revolisyon sa a, kont kiyès n ap fè l? Kont pèp la oubyen kont ènmi pèp la? Kiyès ki ènmi pèp la menm? Malere sa yo k ap mouri chak jou an, malere sa yo k ap kite peyi an pa bann ak pa pakèt, se yo ki ènmi pèp la. Lè n fin touye pèp sa a, nou pretann n ap fè revolisyon pou li an, kiyès ki pral jwi revolisyon sa a? Pa pawòl la? A pa pawòl la? Hen, Gregory Marcelin, a pa pawòl la? E sa m ap di w, sa di, tande byen! Kiyès ki ènmi pèp la menm? Lè n fin touye pèp sa a, nou pretann n ap fè revolisyon pou li a. Kiyès ki pral jwi revolisyon sa a? A yon sèten moman, nou pa janm gen yon bagay ki pase nan tèt nou pou n di men, moun sa yo m ap touye a, se sa yo fè m? Yo sanble avè m. Antouka, bravo revolisyonè yo. Nou reyisi fè sa grangou ak lamizè pa t janm ka fè. Nou fini ak pèp sa a ki pase sou Divalye, ki deside pa kite Ayiti. Kowona pran yo ann Ayiti. Yo bat mizè ann Ayiti. Men jodi a, bandi reyisi mete yo deyò. A pa pawòl la m t ap di nou an? A wè, Rejenè Moreno, misye ap fè bon refleksyon la. Se menm pawòl sa m ap di w la. Granmoun ki nan 60 lane, ki gen viza, k ap vwayaje lontan, yo pa janm rete deyò peyi a. Men jodi a, yo antre nan Biden. Tande byen wi peyi a. Paske yo pèdi kay yo, yo pèdi biznis yo, yo lage 2 bra balan. Gen medsen ki fèmen klinik yo, m konnen yon pakèt, m pale avè yo. Gen avoka ki fèmen kabinè yo. Gen pwofesè ki remèt demisyon yo, m konnen yon pakèt ladan yo. Gen polisye tout lage pye yo, m konnen yon pakèt. Gen antreprenè ki fèmen pòt biznis yo, ki pati kite peyi a, ki pa konn kilè y ap retounen. Mesye, nou redwi anpil moun an kokorat nan peyi a, se yon verite. Gen nèg ki ekri w k ap mande w 50 dola, ou pito e 50. Mwen, m chaje mesaj la nèg k ap mande m TT tanpri, menm 10 dola fè m kado. Gen nèg k ap mande m 20 dola. Jenn fanm k ap ekri m pa bò isi, tèt mwen fè m.